Zanmi Kesson, bonswa, kòman nou ye? E jodi a la, mwen vini pou m vin montre anpil moun ki gen difikilte kòman pou yo kapab ranpli fòmilè a. E pa bliye zanmi yo, nou nan dezyèm jou depi nou te lanse fòmilè a. Men jiska prezan ta sanble gen anpil moun ki gen difikilte pou ke yo kapab ouvri fòmilè a. Mwen pral ouvri l, sa se link lan, ok, w ap annik klike sou li. Ok, w ap annik klike sou li. Donk si nou gade la, ban m diminye zoom nan, ok. Kisa nou wè k make la? Sa se fòmilè mobilizasyon vòl komèsyal Ayiti Brezil. Ok, sa e tout Ayisyen gen nesesite pou li, malgre anpil nan yo, yo fè kòmsi yo pa enterese avèk sa oubyen sa pa konsène yo, men nou konnen gen anpil Ayisyen, tout Ayisyen Brezil, Ayiti enterese. Lè w ouvri fòmilè a, li tou idantifye imèl ke w genyen ki sou telefòn oubyen sou òdinatè w la, imèl Google ou. Sa vle di li tou idantifye l. Kounye a la, lè w rantre la, nan premye kesyon an, li pral mande pou ekri non ou. W ap ekri non konplè w. Ok? Lè w fin ekri non konplè ou, e nan dezyèm opsyon an, li mande w dat de nesans ou. E fò m ranpli enfòmasyon yo, sinon nou p ap ka wè l. Ok? E li mande non konplè, epi anba li mande w dat de nesans. Kisa w ap fè? Depi w klike sou li la konsa, l ap tou ouvri. E inik sa nou panse ki yon ti jan parèt pi difisil pou anpil Ayisyen, se nan pati sa. Kisa w ap fè? W ap klike nan pati anlè a. Ok, w ap wè li ba w ane yo, w ap chwazi ane ke w fèt la. Donk w ap chwazi ane a, epi ou chwazi mwa, ou chwazi jou ke w fèt la. Se sa, se inik kesyon ki pi difisil ladan l. Epi dezyèm pati, nan anba, lè w fin mete laj ou, li pral mande w ki sèks ou, si se gason, si se fanm, e w ap mete l. E nou pase, yo mande nou nimewo kontak, si w se Ayiti, w ap mete, li bon pou toujou mete 509 la devan l, si se Ayiti ke w ye. Epi si se Brezil ke w ye, w ap mete eta, e nimewo eta, e prefiks eta kote w ye a, epi ou mete nimewo a. Lòt kesyon yo poze nou, yo mande sitiyasyon ke w ap viv Brezil, nan ki peyi e ou ye aktyèlman. Si se Ayiti, w ap jis klike, w ap chwazi Ayiti. Si se Brezil, ou di Brezil. Donk ou jis chwazi l. E yo pral mande w tou nan ki vil kote w ap ye. Sa a se jis ekri l. Pa egzanp, mwen menm, mwen Brasilia. Ou jis ekri Brasilia. Donk ou pa bezwen bay anpil detay. Si w se Ayiti, si se Kap Ayisyen, w ap ekri Kap Ayisyen. Si se Pòtoprens, ekri Pòtoprens. Si se Lèkay, ekri Lèkay. E yo pral mande w enfòmasyon sou kesyon vwayaj, ok? Yo di nan ki vil ou te soti. Si w te kite Ayiti deja, nan ki vil ou te soti lè w ap kite Ayiti? Si se Pòtoprens, w ap di ou kite Pòtoprens. Ok, si se Okap, w ap di Okap. E si w se yon moun, menm lè kesyon sa, ou poko kite Ayiti, men si toutfwa ou gen plan pou w kite Ayiti, li enpòtan w ap reponn li nòmalman. Paske si pa egzanp ou ap soti, lè w ap kite Ayiti, si se Okap w ap pase, w ap mete Kap Ayisyen, si se Pòtoprens, met Pòtoprens, si se Lèkay, epi si se youn nan lòt kote ki pa ni Pòtoprens, ni Okap, ni Okay, w ap chwazi lòt la. Ok? E nou prale, yo mande w nan ki vil, nan ki vil ou rive Brezil. Si se Brasilia w desann, São Paulo, Rio de Janeiro, Manaus, oubyen yon lòt vil, mete l, chwazi sa w kote a. Menm si ou Ayiti, pa egzanp, ou poko vwayaje, men depi w gen plan pou w vini Brezil, se sèlman mete sa ke yo mande a. Ok? E ou mèt chwazi l, kenpòt kote w ta deside vini, si se São Paulo, Brasilia, Rio de Janeiro, mete l. Èske ou gen yon pasapò, yon paspò ki valab? Si ou gen paspò, paspò a jou, mete wi, si non, ou non. E si w pa genyen ou an pwosesis, w ap mete l. Èske ou gen yon otorizasyon pou rantre Brezil? Oubyen yon pèmisyon? Si wi, si se viza ou genyen, oubyen menm lè se rezidans Brezil ou genyen tou, w ap mete wi. Si non, non, èske se yon moun ki an pwosesis, ki ap tann regwoupman familyal, viza imanitè oubyen kèk lòt pwogram, w ap mete ou an pwosesis, ou nan pwosesis la. Epi, sizyèm kesyon an, e kilè ke ou pretann vwayaje? Èske w vle vwayaje rapid, le pli vit ke posib, nan yon mwa, nan 3 mwa, oubyen èske w poko genyen, ou poko konnen? Ekri l. E nou toujou sensè nan repons yo. Si w pa gen lè pou vwayaje, ou jis mete ou poko konnen. Konbyen moun ki ap vwayaje ansanm avèk ou? Si se yon moun, de moun, twa moun, oubyen si se kat ou plis, w ap mete l. Èske ou genyen rezidans pèmanan nan Brezil? Si w gen rezidans pèmanan Brezil, w ap di wi. Si w pa genyen, w ap di non. Si ke ou an pwosesis, ou fenk vini la, ou an pwosesis, ou gentan depoze dokiman, w ap jis di ke ou nan pwosesis la. Epi, lè pou fini, nou klike kote ki make enviar. Sa k fè m pa fè l, se paske piske mwen menm, m ranpli l deja, donk li pa nesesè, e fòmilè a li p ap ban m aksè tou pou m enskri de fwa. Ok? Mezanmi, e li trè senp. Kounye a la m pral montre nou rezime fòmilè a. E pa egzanp, nou wè, li trè trè senp, trè trè senp. Malerezman, jiska prezan la, se 28, 38 moun ki ranpli fòm sa deja. Nou a 2 jou. Mezanmi, e nou wè sa se enfòmasyon tout moun yo, yo parèt, yo montre m, e dat de nesans moun yo mete. Ok, sa ki pi enpòtan, li montre w yon chema, e tout moun, pami tout moun sa yo ki gentan ranpli l la, fòmilè a pral montre m yon chema, se egzakteman chema sa yo nou pral prezante bay enstans ki konsène yo. Pa egzanp, yo di m sèks, 60 e de preferans, mwen ta plis vle grave yon lòt videyo pou m ta montre nou enfòmasyon sa, men m ap fè sa prèske chak jou pou m kapab montre nou. E sèks, pa egzanp, e gason, nou gen 76 pousan gason ki ranpli l, epi gen 23 pousan fi ki ranpli l. Sa yo se kontak telefòn, e sitiyasyon moun yo ap viv Brezil, ki kote moun yo ap viv, ki kote? E 44 pousan di yo Ayiti, 47 pousan di ke yo Brezil, epi nou genyen yon ti pousantaj ki di yo Repiblik Dominikèn, epi nou gen yon lòt ti pousantaj ki di yo nan lòt peyi. Ok? E sa yo tou, enfòmasyon sa yo, nou p ap pataje yo. Vil kote moun yo rete, yo la. Epi lòt enfòmasyon ki enpòtan, vil kote moun yo soti an Ayiti, 42 pousan moun di se Pòtoprens yo soti, 36 pousan moun di se Okap Ayisyen, epi 15 pousan di ke yo soti nan lòt vil. Epi gon lòt pousantaj tou ki di ke yo soti Okay. Mezanmi, sa se yon bagay ki byen fèt, byen monte, byen prepare, ok? E vil kote moun yo ap rive Brezil, 34 pousan di se Brasilia, 39 pousan di se São Paulo, epi 25 pousan di se nan lòt vil. E èske nou moun ki gen paspò valab? E 97 pousan di wi yo gen paspò valab, epi gen yon ti pousantaj ki di ke paspò yo pa an jou. Èske ou genyen otorizasyon pou vin Brezil? 42 pousan moun di wi, e 36 pousan moun di non, epi 21 pousan di ke yo an pwosesis. E toujou pou n avanse, e kilè ou ta renmen vwayaje? Kilè ou ta renmen vwayaje? 50 pousan moun, 50 pousan moun di le pli vit ke posib. Moun sa yo deja prepare pou yo vwayaje. E 36 pousan di yo poko konnen. Nou gon pousantaj moun ki di nan 3 mwa e nou gon pousantaj moun ki di nan yon mwa. E kantite moun ki ap vwayaje ansanm avèk ou, 44 pousan di se sèlman yo menm, epi 26 pousan di se yo de k ap vwayaje, e 7,9 pousan di ke se yo twa, epi 21,10 pousan di ke se yo kat oubyen plis ke kat. Èske ou gen rezidans pèmanan Brezil? Èske ou gen rezidans pèmanan Brezil? E li enpòtan pou nou di w ke E m oblije bay yon ti diminye zoom nan pou tout moun ka wè chif la. Ok? 40% di wi yo gen rezidans Brezil. 54% di non yo pa genyen l, epi gon lòt pousantaj ki di ke yo an pwosesis. Mezanmi, men sa nou bezwen fè a. Sèl sa nou bezwen, plis moun. Olye ke nou genyen sèlman 38 moun, ban m aktyalize pou m wè si pa gen plis moun ki rantre. Olye ke nou di se sèlman 38 moun ki gentan ranpli l, nou bezwen tout Ayisyen nan Brezil pou yo ranpli fòmilè sa. Nou bezwen tout Ayisyen alawonnbadè. Ou menm ki la k ap swiv nou, pa neglije, pa fè neglijans, ranpli fòmilè sa paske l ap bon pou ou, ou menm ki an Ayiti, l ap bon pou ou, ou menm ki Brezil, l ap bon pou ou. Vòl komèsyal la se inik mwayen pou nou ka soti anba men nèg ajans vwayaj yo k ap vann nou biyè avyon 10,500 reais, 11,000, 12,000, 13,000, e gen moun ki menm ap depanse 3, 4,000, 5,000 dola. Donk pa kont, sa se inik solisyon k ap bon pou tout moun vin patisipe nan pwogram, nan pwojè sa ki se mobilizasyon vòl komèsyal Ayiti-Brezil. Mèsi, m ap tann tout moun.